E bon, nou la Pat, n ap travay, ou konnen ke mizik nan san nou, epi espesyalman avèk le grand maestro sa, Ernst Vincent, ki toujou la, k ap travay san kanpe menm so far. E n ap travay sou twa bagay la, sou albòm nan sitou, men e n ap lage twa mizik, e Ayiti nan ka, avèk Voye m ap voye, epi Bò Lakay. So twa mizik sa yo, se twa mizik ke k ap sou albòm nan, men se twa sa yo n ap lage an atandan. E bon, ou wè bagay yo, jan biznis la rive la deyò la, so oblije toujou ap travay, toujou ap vin avèk de nouvote. But nou te just fè yon ti rekil, jis pou nou te ka rebalanse aktivite yo, men so far so good. N ap travay, ou konn bagay yo. Pat, nou toujou la, nou jis fè yon ti rekil, e jis pou nou ka antre travay sitou, but tout moun yo toujou la, tout mizisyen toujou la, Tinès la, m la, batè a toujou la, tanbourinè, tout mesye yo la nèt, gitaris, tout moun yo la. Se jis, nou jis fè yon ti rekil, jis pou nou te ka rantre travay, èske ou konprann? Bagay yo se konsa yo ye, depi ou fin travay. E albòm, premye albòm ki te soti a, e gentan gen 2 zan pase. So, nou oblije fè yon ti rekil jis pou nou ka rantre travay, men nou tout la nèt wi. Mwen menm, lead singer, Tinès, yon band leader, maestro, nou tout la men, nou toujou la, wi, gras a Dye.